Rutshelle avèk Bedjine kiyès ki pi konn chante? Talè. Quelle question? Non, men se yon kesyon kanmenm. Entre Rutshelle e Bedjine, kiyès ki pi konn chante? Yeah. M panse 2 atis sa yo nan 2 kategori, 2 level diferan. Bedjine chaje talan. W ap chwazi? Non, m ap pale pou ou wi. Ou poze m kesyon an, fò kite m reponn jan m ap reponn nan tou. Bedjine chaje ak talan. Bedjine ekri. Bedjine se yon trè bèl tèt de fanm. E li gen anpil potansyalite. Pa kont, Rutshelle se yon bèt de sèn. Bedjine poko nan nivo Rutshelle, nan ni travay, ni nan nivo atis, ni nan acting sou stage etc. Hello tout moun, byenvini sou kanal Lolo JP a, ankò yon fwa se yon plezi pou n antre lakay ou avèk yon nouvèl videyo. Videyo jodi a, jan nou sot tande a, Roody te live epi yon fanatik te deside poze l yon kesyon. Epi fanatik la te mande l Rutshelle avèk Bedjine kiyès ki pi konn chante. Ebyen, Roody te tèlman byen reponn, mwen swete Rutshelle ak tout Bedjine satisfè de repons lan. Alò, pa sèlman Bedjine avèk Rutshelle k ap satisfè de repons lan non, menm fanatik sa, menm moun sa ki poze kesyon an, mwen swete ke li satisfè. Paske Roody pa t nan patipri, li te jis reponn, li bay bagay la jan l ye a. Li pa t nan patipri e tout moun si w te gade videyo a, si w te nan live Roody a, w ap wè ke Roody te reponn nòmal. E nan repons Roody te bay la, ou gentan wè se yon pwofesyonèl. Avan m antre pi lwen nan videyo a, m ap kite nou avèk entwo a pou nou ka al tande tout repons Roody te bay fanatik la konsènan kesyon l te poze ant Rutshelle avèk Bedjine kiyès ki pi konn chante. Rutshelle avèk Bedjine kiyès ki pi konn chante? Talè. Quelle question? Non, men se yon kesyon kanmenm. Entre Rutshelle e Bedjine, kiyès ki pi konn chante? Yeah. M panse 2 atis sa yo nan 2 kategori, 2 level diferan. Bedjine chaje talan. W ap chwazi? Non, m ap pale pou ou wi. Ou poze m kesyon an, fò kite m reponn jan m ap reponn nan tou. Bedjine chaje ak talan. Bedjine ekri. Bedjine se yon trè bèl tèt de fanm. E li gen anpil potansyalite. Pa kont, Rutshelle se yon bèt de sèn. Bedjine poko nan nivo Rutshelle, nan ni travay, ni nan nivo atis, ni nan acting sou stage etc. M panse 2 atis sa yo nan 2 kategori, 2 level diferan. Bedjine chaje talan. W ap chwazi? Non, m ap pale pou ou wi. Ou poze m kesyon an, fò kite m reponn jan m ap reponn nan tou. Bedjine chaje ak talan. Bedjine ekri. Bedjine se yon trè bèl tèt de fanm. E li gen anpil potansyalite. Pa kont, Rutshelle se yon bèt de sèn. Bedjine poko nan nivo Rutshelle, nan ni travay, ni nan nivo atis, ni nan acting sou stage etc. Ni nan kenn bagay nan kesyon akonplisman. Donk, Rutshelle se yon moun pou yo mete anpil respè sou non l nan koze sa. Mwen se konparezon sa, li pa fè sans pou mwen, pou n gentan konpare nivo moun sa yo. Donk, Bedjine sou wout li la, sou pik li. L ap fè bèl travay, li fèk kòmanse. E nou gen 2 a 3 zan depi nou konn Bedjine. Donk, m panse l ap byen vini, l ap byen travay. E aktyèlman, li fè yon bèl step, yo an toune Ozetazini. Donk, se yon atis ki gen anpil avni. E depi kòmansman ane a, m te fè yon tweet pou m di veye Bedjine ane sa, paske li pa vin pou lapè. Se paske m wè lakay li yon talan. Men, oze konpare l a Rutshelle granm maten sa a, m panse se inyore tout travay Rutshelle gentan fè nan tout karyè l. Mèsi ak ou menm ki toujou pran ti tan w pou w gade videyo nou yo, ki toujou kite yon ti like, ki toujou prè pou w pataje kontni nou yo. Ou wè lè w fè sa, ou pa ka imajine jan kè n kontan, nou santi n an jwa. Ou ban n plis fòs chak jou pou n kontinye travay pou ou. E ou menm ki fèk rankontre a chanèl la, pa neglije abòne e aktive klòch notifikasyon an chak fwa n lage yon videyo pou w ka jwenn li. Chèn News TV se chèn pa w la, se chèn pa nou tout. Ann travay ansanm.